bonjou oubyen bonswa, depann de kilè w tonbe sou ti videyo sa. Anpil relasyon lè yo kraze, moun ki te angaje nan relasyon sa yo, trè souvan anvi konnen si ex yo toujou renmen yo, si ex yo toujou sou tounen, si ex yo toujou gen santiman pou yo. Ebyen se nan kad sa nou vin pote pou ou jodi a 12 siy ki kapab pèmèt ou remake ke si ex ou toujou renmen w. Li evidan ke yo pa 12 sèlman, men nou separe 12 sa yo pou n pataje avèk ou jodi a. Men avan tou m ap envite w abòne ak chanèl la, aktive klòch notifikasyon an, epi kite anpil like pou kapab ankouraje nou pou n pote plis kontni konsa pou ou ankò. Ebyen yonn nan premye remak ou ka fè, se ke moun nan toujou gen kontwòl ou sou rezo sosyo yo. Ou toujou wè l gad stati w, li toujou chache kontwòl kisa w ap fè, kisa w ap poste. Menm si w pa ta wè se li, ou ta kapab wè se yon zanmi l ki toujou fokis sou stati w. La a, sa ka pèmèt ou gen yon ide. Konsa tou, sa ka parèt yon ti kras pi difisil pou w gen kontwòl li, paske l kapab itilize yon fo paj oubyen tou l itilize aplikasyon ki pou kache lè l gade stati w ak story w. Ti remak sa yo se de endis ki pou mete w sou men w de ki pozisyon moun nan anvè ou, de kisa moun nan ta vle. Dezyèmman, si lè l kwaze ak yon zanmi w, yon paran, oubyen yon pwòch ou, li mande kòman w ye, li mande nouvèl ou, kisa w ap regle. Depi w wè l mande, konnen l toujou gen santiman pou ou. Alò si w sou sa, w ap konn kisa pou w fè. Nimewo 3, li di w nou kapab ret zanmi, oubyen li vle n ret zanmi. Tout bagay fini ant ou menm ak moun nan. Epi li di w pa gen pwoblèm, nou ka ret zanmi. Pa enkyete w frè m. Pèdi l pa vle pèdi w nèt. Li vle konnen w toujou nan panaj la. Li vle toujou gen kontwòl ou pou nenpòt lè sa ta chavire oubyen nenpòt lè l ta chanje ide pou l konn kibò l ap jwenn ou. Alò, si w pa sou tounen, pa pran nan ti pyèj sa yo. Nimewo 4, Depi w ta wè l manifeste yon sòt de jalouzi. Pa egzanp, kèk bagay nou te genyen a de, kèk bagay nou te konn fè a de, ou wè l pa vle w kontinye fè yo oubyen w kontinye itilize bagay sa yo apre relasyon ou menm ak li a kraze, l ap fè jalouzi. Li pa vle, pa egzanp, pou gen aksè a ti paj Instagram ke n te fè pou relasyon an. Ti kote w te konn mennen l lan, sa deranje l si l konnen w toujou kontinye al la, oubyen si l konnen w ka mennen yon lòt moun la. Ebyen, sa yo se de endis ki kapab pèmèt ou konnen sou ki pye moun nan kanpe, ki fasilite w genyen pou w ta ka tounen a moun sa si w ta vle. Oubyen menm pou w ta jere yon plumen. Nimewo 5, Si rete w rete, ou wè nou kontinye pale. Nan faz sa a, ni l pa di w nou ka ret zanmi anyen. Se rete w rete, ou wè l toujou tèks ou. Nou toujou ap pale. Kèlkeswa se joure l joure w, se bagay ki pa menm gen anyen a wè l ap di w, pe enpòt. Lenpòtan, se ke w wè l toujou vle ret an kontak avè w. Alò, ou mèt konnen sa se yon bon siy si w ta vle tounen sou do pye l. Deja, depi w wè nou fin separe, ou wè l toujou fache, li toujou vle ba w chay pote, se yonn nan meyè siy ke l renmen w toujou. 6, Si w ta wè l ap voye ti pwen sou rezo sosyo yo, si w ta wè toujou gen yon ti imaj, yon ti videyo, yon ti pwen k ap voye sou stati l, oubyen sou stati zanmi pwòch li yo, yon kote pou w ka wè. Si toujou gon ti pawòl pike ki sot nan antouraj li ke w toujou kwaze avè yo sou wout ou. Si w wè jan de ti frap sa yo, ou mèt konprann ke l ta vle tounen. Se fason pa l pou l fè yon mesaj pase. Pafwa tou, ou ka wè l ap di ex c'est du passé, m pa nan ex, m pa kwè pou relasyon, cœur brisé, ak yon pakèt lòt ti pwen ankò. W ap deja sou men w frè m, moun nan poko geri. Depi w sou sa, ou kapab toujou tounen sou do pye l. 7, Si moun lan toujou ap chache yon eskiz pou l pale avèk ou, trè souvan, yon rezon ki pa menm gen anyen a wè. Si l ap poze w kesyon ki pa gen anyen a wè avèk ou menm avè l. Si l wè yon bagay sou entènèt la ke l konnen w renmen oubyen ke l konnen w bezwen. Pa egzanp, si l ta mande w èd pou yon bagay ke w konnen nenpòt moun t ap ka ede l. Si w wè l gen yon enfòmasyon l ap mande, Ex wi baz. Si l pat bezwen w, li pa t ap menm nan pale avè w. Li ta pito chache tout lòt mwayen pou l rezoud bagay sa, oubyen si sa pa ka rezoud, pou l ba l vag olye pou l ta mande w èd. Alò, lè w wè ex ou ap fè jès sa yo, w ap gentan konnen kisa k nan tèt li. Si w toujou sou sa, w a aji. Sa depann de ou. 8, Depi w wè moun lan toujou make sure ke l gen nouvèl ou, konn kòman w ye, kisa w ap regle. Gen relasyon ki kraze, moun yo toujou ret an kontak, men yo pa toujou pale. Bon, relasyon an kraze. Men, si w wè moun nan toujou fè atansyon ak ou, Si w te gen yon pwoblèm, li vle konn si w rezoud li. Defwa l vle raple w sou sa w te gen pou fè, eksetera. Bon, men eskiz ki pi bèl la, moun nan vle konn kòman manman w ye. Epi, malgre sa, l ap fè w kwè ke pa gen ankenn santiman dèyè sa. Ou gentan konprann, ou gentan konprann. Ou konn wè gen de moman ou rete, ou pa anvi pale ak pèsonn. Ou rete fèmen nan ou menm. Ou pa poste anyen sou entènèt la. Ou pa vle pou pèsonn gen kontwòl ou. Sa rive sitou, se lè w fèk soti nan yon relasyon, ou vle gen yon moman pou ou sèl, pou disparèt de rada la. Epi boum, telefòn ou sone, èks ou rele w, li bezwen enfòmasyon. Oubyen si l dirèk, li jis di w li pa tande w, li vle konn si w anfòm. Ou mèt kwè m, lanmou ka pale. Si w tounen moun nan ye frè m, disparèt ou disparèt la, wè l pa wè w sou entènèt la, tande l pa tande w la, sa kreye yon vid nan vi l ke se sèl ou menm ki ka konble l. Alò, kèlkeswa kote w ye, moun sa pral chache w. Menm si l pap gen kouraj pou l di w pouki l ekri w. Menm si l pap gen kouraj pou l di w ki rezon ki fè se ou l ekri, ni poukisa se ou l ekri. 10, Si w wè moun nan ap plede bloke w, debloke w, bloke w, debloke w. Si w pa konprann pouvwa lanmou, ou ka di moun sa fou wi. Men se sèlman lè w rann ou kont de kijan w te gate moun sa, de kisa w te reprezante nan vi l ke w ap reyisi konprann ke se ou ki gen tout pouvwa sa a pou fè l pèdi kontwòl tèt li, pèdi kontwòl emosyon l, pou wè l ap konpòte l tankou s on dezekilibre. Li bloke w paske l fache. Apre sa l debloke w pou l wè si w pa voye mesaj oubyen tou pou l ka voye yon mesaj. Ou mèt kwè m zanmi, moun sa e pa renmen l renmen non, e damou l damou. 11, Si w nan kay ak moun nan, nou kite, ou wè l pa soti, li pa fè valiz li, ni li pa ba w ankenn sin, ni l pa mete w deyò tou. Monchè, ou mèt kwè m, ou ak moun nan pako kite non, nou nan kont. Paske moun nan pap rete depi kè l pa kenbe l. Depi l pa vle w ankò, l ap rete pi lwen ke posib. Men si w ta wè l nan al dòmi nan lòt chanm, dòmi ak gwo rad, se espwa li genyen toujou ke sa ka chanje, ke nou ka retounen yonn ak lòt, ke nou ka retounen yonn pou lòt. Yonn ak lòt, paske si moun nan pa t vle w, menm kay yon zanmi l ta pral rete. Bò kote w toujou, sèke l anvi w fè yon bagay pou n tounen. Petèt l anvi fè yon bagay pou n tounen. Mete sa nan tèt. 12, Lè w kite ak moun nan deja, epi l ap plede repete w sa w te fè l yo. Lè l ap chache yon mwayen pou l fè w santi w koupab. Lè w wè l ap chache chak ti erè w te fè pou l raple w de yo. Lè l ap chache montre w ke w gen yon dèt santimantal anvè li. Plede raple w tout sa w te fè, plede raple w tou tout sa w pa t fè. L ap idantifye tout espas ou pa t konble nan lavi l yo. Ou mèt kwè m Latiray, si w tounen moun nan ye, se vle pou w pa vle. Paske, si l ap idantifye espas ke w pa t konble, se ke l anvi w konble yo. Alò, se te 12 siy sa yo ke m te pote pou ou jodi a. Pa bliye abòne ak chanèl la, aktive klòch notifikasyon an, kite yon like pou ankouraje nou, epi pataje sa ak yon zanmi ke w panse ki dwa anvi tande l, ke w panse ki dwa bezwen jan de konsèy sa yo. Mèsi, rete avèk nou, n ap tounen pou yon lòt videyo.